manman lèlè woy. Oh i manman lèlè woy. Prale i manman lèlè woy. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen kontan avèk nou nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel. Jodi a mwen pral pale nou de lay ki se yon veritab medikaman. Lay konbat mikwòb, li konbat moun ki anfle, epi li konbat bakteri, li lite kont viris, li se yon antiseptik, li se yon antifonjik, li konbat enfeksyon tankou rim, gòj fè mal, li tou pwoteje po nou, cheve nou, zong nou. Lay la genyen silfirik ladan l ki ede w kalme lè w anfle. Lay la ede w dijere. Li genyen asid fenolik ki gen kapasite pou li netwaye sistèm dijestif ou. Li genyen tou inilin, prebyotik. Li genyen fruktozan ak fib ki kontribye nan lite kont move dijesyon epi restore flò entestinal. Lay genyen pwoteyin ladan l, li genyen glisid. Lay se yonn nan bon aliman sou plan nitrisyonèl. Lay ede w boule plis kalori. Lay ede w konbat tansyon wo. Adenozin ki nan lay la gen yon efè vasodilatè ki pèmèt san sikile epi li kontribye nan lite kont tansyon wo. Lay la ede w prevni kansè. Gras ak konpoze soufre de lalisin nan, li ede nou frennen ogmantasyon selil ki gen kansè yo epi li pwoteje òganism lan ak kèk ajan kanserijèn, sitou kansè lestomak ak entesten. Lay la ede w prevni maladi kè. Li pwoteje awòt lan, atè yo, santral òganism yo. Lay lan ede w lite kont kolestewòl. Alisin ki ladann nan ede w bese to kolestewòl ki nan san. Pou fanm yo, lay la ede nou trete mikoz vajinal. Lay se yonn nan bagay ki konbat rid, bouton ki nan vizaj ou. Lay la amelyore po w e an pwofondè. Lay la lite kont sinizit. Alisin ki ladann nan ede w lite pou cheve w pa koupe. Pou zong nou, lay la ede zong nou bèl. Gen yon etid inivèsite ki fèt, li demoutre lay la ede w pran swen ren w. Li ede zo w vin pi djanm. Lè w fè atwoz avèk doulè atikilè, li ede w anpil. Lay la ede w wè nan zye w pi byen paske lay la li redwi presyon entraokilè lan selon yon etid ki fèt an Iran. Lay la elimine fatig epi stimile travay misk yo. Kèk ti resèt ou ka fè avèk lay la. Pou viris, ou ka pran dlo, ou pran lay la, ou koupe l oubyen ou kraze l, ou bwè li chak maten oubyen lanwit. Li vin tounen yon antibyotik pou ou. Ou kapab fè enfizyon avè l, ou bouyi dlo a, ou vide l sou lay lan, sitwon avèk jenjanm. Pou san sikile byen, tansyon wo, li bon pou òganism. Ou kapab pran lay tou, ou pran siwo myèl, ou pran lay la, ou mete nan siwo myèl la pou konsève li pou grip. W ap pran yon kiyè pou jis grip lan disparèt. Pou tous, ou ka chofe lèt, lay, myèl, ou bwè l 2 fwa pa jou. Pou bwonch, ou kapab pran dlo ou bouyi l, plis ou mete sik, lay, ou mete yo ansanm, bouyi ansanm, epi w ap bwè 3 kiyè pa jou, sa se bouyi w ap bouyi yo ansanm. An rezime, lay la, m ap di nou, lay la, li pwoteje kè nou, li konbat akne, li ede w prevni kansè, kansè gòj, wezefaj, kolon, estomak, l ap ede w anpil. Lay la ede w pouse cheve w, li ede w avèk tansyon wo, li favorize dijesyon, epi vitamin ou jwenn ladan l, ou jwenn vitamin B6, B1, ou jwenn vitamin C, ou jwenn manganès nan lay la, ou jwenn selenyòm, kalsyòm, potasyòm, fosfò, fè, fibre. Li bon pou rim, tous. Epi li ede w elimine vèri. Lay la ap ede w lè w gen dyare, lè w gonfle. Ebyen tou li ede w avèk fwa w. Li ede w pirifye toksin yo epi elimine parazit. Li libere kò a ak meto lou yo. Li detoksifye òganism an. Li prevni Alzheimer. Mwen remèsye tout moun ki t ap swiv nou pandan m ap di nou pa bliye pataje l, abòne, pataje l avèk zanmi w, fanmi w. Epi ou kapab rele nou nan 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Jèn fanm k ap gaspiye.